Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se zanmi w Sophie Love ki retwouve w nan yon nouvo videyo. E jodi a mwen pral pale de danje ki genyen lè fanm ap mare gason. Avan tou, mwen vle remèsye tout moun ki abòne nan chanèl la e nouvo abòne yo tou. Bienvenue à bord! E n ap mande ou menm ki poko fè sa, sa w ap tann? Peze bouton wouj la, w ap subscribe, epi aktive ti klòch lan pou lè m poste yon videyo, pou se ou menm ki wè l an premye. Ok, kòm dabitid m ap kite nou a intro m nan, m ap retounen talè. Ok mes amours, pou nou kòmanse, m ap pwofite fè nou konnen ke se yon fanm mwen ye, mwen pa gen okenn rezon pou m ape pale lòt fanm mal, pou m ka fè nou konprann ke se yon sijè ki vrèman sansib, anpil fanm ka pa konprann li, men nou just ap pale yon reyalite, bagay ki egziste vrèman. E danje ki genyen lè fi ap fè maji pou gason, pou nèg lan rete ansanm avèk yo. But nou konprann sa, e paske chak moun kwè nan yon bagay. E nan pafwa, nou toujou tande yo di nan sa w kwè an, se li menm ki ap sove w. Men kite m di nou, gen anpil bagay ke nou fè ki genyen anpil konsekans dèyè li, se rezon sa, jis mwen jis vle pase nan videyo m nan, ki konsekans ki genyen lè ke ou di w renmen yon moun, w ap mare moun nan. Men avan tou, n ap ouvri yon ti parantèz, kisa ki lanmou? Lanmou se lè ke yon moun renmen w san kondisyon. Lanmou se lè ke ou fè moun nan konfyans, moun nan fè w konfyans tou. Lanmou se lè ou mete tèt ou ansanm, ansanm avèk moun nan pou viv. Se sa ki rele lanmou, bon lanmou natirèl la. An nou pran konfyans lan. Si ke w renmen yon moun, ou fè moun nan konfyans, moun nan fè w konfyans tou, epi pou w al fè yon bagay dèyè moun sa ki anòmal, tankou ou lè w pral fè maji an, se pa ou menm ki gen sen pou kò ki ap fè maji, se kay yon bòkò w ale pou w ale fè maji an. Lè w rive kay bòkò an, bòkò an pral poze w kesyon sou moun ke w renmen an. Li pral mande w kisa ou vle pou w fè pou li. Kisa ou vle pou m fè pou w kenbe nèg sa. W pral lan di ke m bezwen dis, m bezwen dat, m bezwen dis, m bezwen, paske se yon preskripsyon bòkò an pral ba ou pou egzekite li lakay ou. Ou pral fin fè li avèk tout konsyans ou, ou konnen w ap mare fi nèg sa. Gen de fanm ki mare gason, se gason an kann pa pou li, l ap mare l pou l pran l nan men yon lòt fi, men gen fanm ki marye avèk nèg lan tou ki kann pran, ki kann al fè maji pou mare nèg sa tou. So, kote nou kite lanmou natirèl lan? Si moun nan renmen w vrèman, ou pa ta gen rezon pou al fè maji pou li. Bon, fò pou yon rezon, ou kwè se maji a ki ka kenbe l, w ale ka ougan, li ba w yon bagay pou mare l. Ki konsekans ki gen nan sa? Premye konsekans ki genyen, se lè ke w kòmanse ap fè bagay la epi ou santi ke, you know, nèg lan vin ba w plis afeksyon, byen nèg lan pa sòti ankò, ou di mwen sa ke w mande nèg lan fè, nèg lan toujou fè l, ou di bon nèg sa se pa m li. Pa bliye bòkò ke w al lakay li an, se travay li l ap fè. Ok? So, lè ke l fin ba w sa pou l ba ou pou mare nèg sa, gon lè k ap rive, bagay lan ap fini, l ap febli, l ap fòk ou retounen kay bòkò sa ankò pou al renouvle l, paske fòk li fè lajan. Fòk li fè lajan. Sa se premye konsekans lan. Ou toujou genyen yon kòb w ap depanse. Alòske, an nou konpare l avèk lanmou natirèl lan, lè yon moun renmen w a tout kè w, moun nan renmen w, li gen konpasyon pou ou, li gen yon lanmou enkondisyonèl pou ou, moun sa, se lòm li ye, l ap chanje, se vre, men a lèd de konpòteman ou e fason ke ou lè w gen pwoblèm avèk moun sa ou jere l, e kwè m si w vle, moun sa gen lanmou pou ou, li p ap kouri ale konsa. Men lè ke w pran yon kontra avèk yon moun ki pou ap ogmante maji pou ou, ou la w ap depanse kòb pou jiska lafen. An nou ale sou fi ki mare gason, ki ap pran gason ki gen relasyon deja, ki gen fwaye deja, epi fi sa di, bon, fòk mwen pran l nan men madanm ni. Paske madanm ni pa merite l, mwen pi byen kanpe, m pi bèl fanm pase madanm ni. Nèg sa twò byen kanpe pou se fanm sa ki pou nan men l. E m toujou tande moun ap di sa, sitou nan celebrity yo, tankou Denzel Washington, gen anpil moun ki konn ap kritike madanm ni. Oh, Denzel Washington twò bo gason, epi se fanm sa li gen nan men l. Epi, yon lòt fanm deyò sòti pou li pran nèg sa nan men madanm ni. Men èske fi sa li menm, se konsa l annik rete, paske nan fè analiz yo klè. Pafwa, nèg lan konn gen madanm ni, se li menm ki a la rechèch fanm deyò a. So, fanm sa, pafwa genyen ki pa konnen fanm deyò a, konn pa konnen. Men n ap pale nan tèm fanm ki konnen ke nèg la gon madanm, li avèk yon objektif, li di fòk mwen pran nèg sa kanmenm. Li gon plan kote ke l ap pran nèg sa nan men fi sa, paske fi sa pa ka merite nèg sa, se mwen menm ki merite l. Epi fi sa deside pou li al fè maji dèyè nèg sa. Pafwa, si nèg lan pa t fè premye pa, gen de anpil fwa se nèg lan ki al fè premye pa, ki al annafè avèk fi an, e san ke fi an li menm, li menm poko menm fè maji an, e ou konnen, men fi an gon yon fason ke li ap ba nèg la tiz, e li mete li yon fason ke nou konnen jan mesye yo konn ap pran feeling nan, kòman pou yo vire lòlòj, gen anpil medam ki konn kòman pou yo vire lòlòj mesye yo, epi nèg yo vin tonbe. La, se pa renmen nèg sa pa renmen madanm ni ki fè l tonbe. Don't get me wrong guys, m pa pral kòmsi m ap pase pou nèg yo, m ap di wi nèg yo, se pa fòt yo si yo kite madanm yo, men anpil fwa, se yon tiz ke nèg yo jwenn, epi yo konnen ke, you know, m pa gen pye a, m oblije al pran ti priz. La fi sa li menm ki te gentan gen entansyon an, li gentan wè ke fanm nan pa merite ou, se li k merite ou, li mete pye l deyò, l al fè maji pou nèg sa. Epi ou wè nèg sa kòmanse ap ba madanm ni pwoblèm, epi li vin pase plis tan ansanm avèk ou. Twouve ke nèg sa pa t gen yon lanmou sensè pou ou, se la m vle rive avè nou. Kote ke konsekans lan li di lè nou ap peye konsekans lan paske nèg sa pa t gen yon amou sensè pou ou. Se yon bagay nan kò w ki atire nèg sa, epi ou tou pwofite ale fè maji pou li pou kapte li, epi ou wè nèg sa li menm vin kite fanmi l, li vin ansanm avèk ou, ou panse w bon, oh yes, m pran nèg sa, m mare l nan ti chodyè lakay mwen. Lè w al kay bòkò a, bòkò ap di w kisa w vle, kòman w ta vle m mare l. Mwen menm, sa m pa fè eksperyans non, men nou konnen reyalite bagay yo. E lè ke w ale ka bòkò, moun ki ale deja toujou ap pale, temwaye kòman bagay yo ye. Mwen, sensèman, mwen menm, se yon bagay m pa janm swete pou m fè, m pa t fè l e m p ap janm fè l tou. Men, moun ki fè l deja yo, m ap ba nou konsekans ki genyen lè ke ou fè jan de bagay sa yo. Ke pa bliye, bòkò a li menm se travay l ap travay. Ok, l ap travay. So, lè w vin kote li ba w preskripsyon, w al egzekite preskripsyon an, epi gon lè ki rive fòk ou tounen lakay li ankò. E lè ke li ba ou, l ba ou yon dòz de fason ke pou l kapab vin fèb, lè lanmou an vin fèb, maji an vin fèb, kounye a la menm w ap oblije tounen kay bòkò sa. Sa vle di se yon bagay ke ou genyen kòmsi se yon kontra ou pran, pou kapab toujou ap renouvle kontra, renouvle kontra, renouvle kontra. La, li ta pi fasil, nan opinyon pa mwen, pou ou just rete tann moun pa w la. Paske lanmou, li pa kòmsi fizikman sèlman, men enteryèman fòk ou konnen moun nan, fòk moun nan renmen w, fòk kè w bat pou moun nan, fòk kè moun nan bat pou ou tou. Ok? So li ta pi nesesè pou pa nan yon lit, pou w ap plede ti rale, vini ansanm avèk yon nèg ki pa pou ou, alòske pa w lan la. Chak fanm genyen yon nèg ki pou li. Menm lè w tande yo di w sa, statistik lan montre w ke gen plis gason pase fi, kite m di w, nèg ki pou ou an, li la. Se just kòmsi kite kè w pale, gen pasyans pou jwenn nèg sa. Epi ankò, lòt konsekans ki genyen pou fanm ki deyò an, lè ke w gen nèg lan, maji ou pa, nèg, gen de nèg ki tèlman gen lanmou pou madanm ni, li p ap kite madanm ni konsa. Li gen dwa fè madanm nan fè madanm nan pase mizè nan an se sans ke li pa gen tan pou madanm nan ankò, li pa gen tan pou fanmi l. Men kite m di w, l ap pase tan ansanm avè w, gon lè k ap rive, l ap lakay li. Kèlkelanswa jan maji an ye, w al renouvle maji an, w al chofe maji an, nèg ki renmen madanm ni vrèman, gade l ap ba w yon pòsyon nan tan an, men li pral jwenn fanmi l kanmenm. Aprann sa. Kote w kite lè maji sa kòmanse frèt, kounye a ou pa vin pa gen lajan, ou fin depanse tout sa w posede, de fason ke pou kapab limen dife maji a dèyè nèg sa, epi kounye a ou vin pa gen anyen nan men w ankò, sa w ap fè kounye a? Sa w ap fè? Men konsekans lan li di aprè. Se la m vle pou yon seri de fanm, fanm mwen yo, fanm mwen yo, m ap fè videyo sa, tanpri, m pa fè l nan sans ke pou m ap pale nou mal. Ou konprann? M fè l nan sans kote ke pou nou ka konprann e valè nou. Ok? Manman m toujou di si bèf, towo, gwo towo bèf te konn valè yo, yo pa t ap kite yon ti kòd ap trennen yo. Nou gen anpil valè. Epi se si anpil bèl fanm, se yo menm ki ap fè maji pou gason. E èske se kwè ou pa kwè nan tèt ou ase ki fè ou oblije fè maji pou yon gason? Sa se yon kesyon pou nou reflechi sou li. Epi gason sa lè maji an fin fèt pou nèg sa kòmanse ap bat ou kounya la, nèg la yon lè k ap rive, maji an ap frèt, maji an ap frèt, ou p ap kapab ap pede renouvle l tout tan. Epi nèg sa ap wè se pa plas li la, li pa plas li, kòman m fè m kite madanm mwen, pitit mwen pou ou. Nèg sa kapab ba w o pwen de vi materyèl, kapab ba w menm gwo biznis, li kapab ede ou nan etid ou, li kapab fè yon seri de bagay pou ou, men se tout sa sèlman ou kapab benefisye o pwen de vi materyèl. Men kè nèg sa, li pa pou ou vrèman. Li pa pou ou. Dezyèm faz nou kapab pran, se lè fi an li menm, gen fi ki marye lakay yo tou, ki gen fwaye yo, pitit yo, epi yo mare nèg sa tou. De fason ke pou okenn lòt fanm deyò pa vin betize yo avè yo pou yo pran mari yo. An nou pale ansanm avèk fi sa yo. Gade kòman w mazèt ma chérie. Kouzin, kouzin, lè m di w mazèt la, m pa vle di mo egare an, paske m gen respè pou nou, m gen respè pou fanm mwen yo anpil. E mazèt ke m di nou mazèt lan, se ke ou pa ka genyen yon lanmou ki bati sou yon wòk solid konsa, yon lanmou ke Bondye voye ba ou, yon lanmou sensè, yon lanmou natirèl, pou w oblije se maji pou al fè pou yon nèg pou kenbe l. Ban m di w cheri, nèg sa ki genyen 10 an, 11 an, menm si nèg sa ta gen 1 an depi li marye avè w, li fòme yon fwaye ansanm avèk ou, nèg sa renmen w. Paske, depi nèg sa kapab fè tout tan sa, m kapab di 1 an, si se te fòse l te fòse marye avè w, li pa t ap fè 1 an ansanm avèk ou. Nou konnen, lang ak dan konn mòde. Nou konnen, pa gen moun ki pafè. Lè yon moun antre nan yon relasyon oubyen nan ou fòme yon fwaye, chak moun vini avèk defo pa yo. Se youn ki pou sipòte lòt. Ok? Se lè w vin nan kay ansanm avèk moun nan pou w kapab wè si te gen renmen vrèman, si ke w ap sipòte moun sa, epi li menm pou l sipòte w avèk tout defo ou genyen, epi pou nou kapab rete nan yon konpwomi pou mete defo yo o milye, epi chak moun ap chèche pou yo chanje. M pa di pou moun chanje moun, li pa fasil pou moun chanje moun. Men chak moun ap eseye pou yo chanje, pou yo kapab viv ansanm. Ok? So, ou fin gen nèg sa, Bondye ba ou li, epi ou pa konnen ki fason pou konpòte w pou kenbe nèg lan. Gen de fason yon fanm ye, lanmou w bay gason sa, abitid ke w vin genyen, nèg sa vin konnen ou vin konnen nèg sa, y ap di se maji w fè kouzin. Nèg sa p ap kite w. Y ap di se maji w fè, pi bon maji. Ou pa bezwen al nan renouvle l, ou pa bezwen al depanse 5 kòb kay bòkò pou w ap renouvle maji sa, se abitid. Ou abitye nèg la avèk yon seri de bagay ke ou konnen l renmen, ok? Toujou kenbe kò pwòp, ba nèg sa feeling. Ou pa nan afè pa avèk nèg sa pou di sa se pa m, sa se pa w, tout sa w genyen se pou nèg lan, tout sa nèg lan genyen se pou ou, ok? So nèg sa li menm, gen de bagay, gon bagay ki nan ou menm, gon engredyan ki nan ou menm, li p ap ka jwenn li nan men lòt fanm deyò a. Ou tande engredyan Coca-Cola, kote ke pa gen, se 2 moun sèlman nan tout big konpayi Coca-Cola ki konn sekrè engredyan yo fè Coca-Cola, Anben se menm engredyan sa ou gen nan ou menm. Kouzin, fanm pap kapab pran mari w konsa avèk maji. Okontrè, se yo menm ki ap di, oh, madanm ou pa senp non, paske pou sa m fè pou m pran w, m wè se de madanm ou sèlman w ap pale. Sa vle di, sa se te yon lanmou natirèl ou fè, ou pa t achte lanmou sa a. Sa se moun pa w lan. Kan genyen enfidelite ki kan prezante nan relasyon an, epi w al koute zanmi, menm yon pwòch fanmi ap di w fòk ou fè maji pou nèg sa, ou pa ka kite nèg sa ale konsa. Epi ou wè w vin pèdi ni sak, ni krab. Paske gon bagay ki antre nan relasyon an ki pa t dwe antre ladan l, se maji. Pa bliye, ou pa t kwè ladan li, se yon moun ki fòse w al fè l, yon moun ki enfliyanse w de li menm. Epi ou wè pou nèg sa kounye an la, li vin pa vle wè w, li vin ap matirize w, li vin ap bat ou, fè w pase mizè epi li vin abandone w avèk timoun yo. La, se yon gwo konsekans ke w ap peye. Esansyèl la se just kwè nan lanmou ke w gen ansanm avèk moun ou avèk li a. Ou ka konprann sa, kapab gen enfidelite ki prezante nan relasyon an. Gon lòt fason ou ka ranje sa. Gon lòt fason ou ka chèche e kapte nèg ou. E ou menm tou, pafwa nèg la konn anvi ale, se de kote pa w li sòti. Kounya, se ogmante ou ogmante lanmou an, ou just fè tout sa w te konn abitye fè lè nou te fèk rankontre an, pou ka kapte nèg sa. Ok? Paske maji an, se pa yon solisyon li ye. Se tankou yon moun ki genyen yon adiksyon, tankou moun ki adikte avèk alkòl yo, e lè moun nan anvi bwè tafya, l ap bwè tafya jiskaske li sou, epi li dòmi. Apre lè l reveye, li vin gen menm swaf la ankò. Sa vle di, swaf sa p ap janm fini. N ap pran egzanp ankò, se kòmsi se yon moun ki gen pwoblèm tou, e pwoblèm w ap andire nan relasyon, pwoblèm timoun yo ap ba ou, kèlkanswa pwoblèm ki genyen w ap konfwonte nan lavi. Ou panse ke se tafya a se yon dwòg pou pran pou fè w bliye sa, epi kou w fin pran li, dwòg lan pase, ou toujou rete nan menm pwoblèm nan. Esansyèl lan, se just stay away, rete lwen bagay sa yo ki ap fè w panse ke se yo menm ki kapab fè w kenbe yon nèg. Se pa sa. Nèg lan depi l pa bezwen w, li pa renmen w ankò, pa gen anyen k ap fè l rete ansanm avèk ou. E byen ke nou konnen gen gason ki toujou renmen fè ti ale retou lè yo ansanm avèk yon fi, yo pa vle kite l vre. Ou konprann sa m di w? Men gason sa yo, se gason ki pa genyen matirite. Gason ki poko prè pou yo gen yon fwaye. E lè ke w avèk jan de nèg sa yo, pa pèdi tan w pou di m pral fè maji pou m kapte nèg sa. Se tèt ou w ap mete nan pwoblèm. E toujou kwè nan lanmou natirèl lan, mes amours. E kwè nan tèt ou. E pi konnen kisa lanmou ye. Lanmou se yon bagay ki vini tou natirèl. Se pa yon bagay ou kapab achte l. Lajan pa kab achte l. E maji pa kapab fè w kenbe yon nèg. Ok, se la nou mete fen avèk videyo a. Nou di tout moun mèsi, ou menm ki te kòmanse gade videyo a o kòmansman jiska lafen, mwen big up ou, e pa bliye pou nou abòne, abòne guys, epi kòmante, fè m santi ke videyo a rive sou nou. Kòm mwen di nou, se konsèy nou ap bay, pa gen anyen ki pèsonèl, ok? Dayè mwen menm mwen se yon feminis mwen ye, m toujou la m ap defann fanm parèy mwen yo. E lefè ke mwen vini avèk videyo sa pa vle di ke mwen gen pwoblèm ansanm avèk medam mwen yo. Okontrè, se renmen m renmen nou ki fè m vini avèk videyo sa pou nou. E nou konnen gen gason ki fè maji pou fanm tou, n ap vini avèk yon lòt videyo next time pou nou pale de gason sa yo. Mèsi guys, à la prochaine. E se zanmi w Sophie Love ki te avè w e rete branche pou yon lòt videyo parèy. Ciao! Bye bye!